Bonjou. N ap kontinye ak kou psikanaliz la, an kreyòl la. Jodi a, nou pral pale ou de falus la, e orijin falus la, selon yon otè ou ekriven ki rele Jacques Antoine Dulort. Nou pral pale w tou de jan Sigmund Freud wè falus la, kòman l defini li, e jan Lacan wè falus la. Se 3 aspè sa yo nou pral abòde nan kou jodi a. Dènyèman nou te pale w de faz falik la, nou te di w ke falus la, li dezinye pa sèks erije. Nou pral pote yon rektifikasyon jodi a, paske sa n te di dènyèman an, li pa toujou sa. Nan imajinè nou, li se sèks erije, men li pa toujou sa. Nou te osi pale w de konplèks d'Œdipe la, an grosso modo, e konplèks de kastrasyon an tou. Nou te di w ke nou gen pou n retounen sou yo. Men jodi a, n ap konsakre yon kou pou falus la, e nou pral konsakre yon lòt kou pou konplèks d'Œdipe la e konplèks de kastrasyon an. Nou di ke falus la, li pran orijin li dan lantikite. Se sa nou te di w dènyèman. E ki otè ki travay sou sa, ki fè rechèch sou sa m di a? Otè sa a, li rele Jacques Antoine Dulort. Dènyèman nou te di w Delort, se petèt yon lapsus ke m te fè, nan ekskize mwen, se Jacques Antoine Dulort. Liv ki pale de orijin falus la, youn nan liv yo presizeman, li rele Le culte du phallus. E li ekri pa otè sa a ki rele Jacques Antoine Dulort. Donk, si w bezwen al verifye sa m pral di w de orijin falus la, ou kapab toujou al li liv sa. Selon Jacques Antoine Dulort, falus la, li pran nesans nan antikite e nan peyi Ejip, nan peyi Grès, nan peyi Itali, nan peyi Siri. Peyi sa yo, yo te konn fete chak prentan, yo te konn fè seremoni pou yo fè yon kilt dadorasyon pou enèji solèy la. Nou konnen an ivè, nati a sanse yon nati ki mouri, men chak ete gen plis vi nan nati a. Fèy yo kòmanse fleri. E pou fete enèji sa a, pou fè yon kilt pou enèji sa a, moun sa yo te konn prezante yon bouk, yon towo. E se premye reprezantasyon falus la, se sa l te ye. Se bouk towo. Falus la, li te reprezante enèji solèy la. Se sa l ye an gwo. E bouk sa e towo sa, se pa t nenpòt ki towo, se te yon towo ki gwo. Yo te konn prezante falus la, yo te konn chwazi bèt sa yo, animal sa yo, ki se bouk e towo, Yo te konn pran kòn yo tou. Yo te konn prezante kòm siy, yo te konn prezante kòn yo. Yo te konn pran kòn nan pou yo fè yon kilt pou dye sa a ki rele solèy la. E enèji sa a, fòs sa a, yo te reprezante l pa animal sa yo, e se sa yo te konn fè pou phallus la, sa yo rele culte du phallus. Reprezantasyon sa a, se li menm ki te phallus la. Yo te konn prezante lòt pati nan kò bèt la. Non sèlman kòn nan oubyen pye bèf la. Yo te konn reprezante sèks bèt la tou. Men se pa nenpòt kèl sèks yo te konn pran. Yo te konn pran sèks ki gwo. E lè y ap chwazi yon towo oubyen yon bouk, yo teni kont de sèks la, gwosè sèks la, longè sèks la. Aprè yo pral kòmanse prezante phallus la pa sèks nonm. Men tèlman sèks sa parèt gwo pa rapò a rès kò nonm lan oubyen gason an, ou gentan konprann ke se nan menm kontinite prezantasyon sèks animal ki rele bouk la, towo a yo ye toujou. Donk, an gwo, nou kapab di ke phallus la, li te reprezante nan peryòd prentan pou selebre retou solèy la, pou yo te fè yon kilt, yo te reprezante l pa bouk e towo, pati nan kò yo, sèks yo, epi yo vin reprezante l pa sèks moun, presizeman sèks gason, sèks nonm. E yo te di ke reprezantasyon sa a pa dwe neglije gwosè sèks la. Donk, phallus la, se reprezantasyon sèks mal. Se reprezantasyon mal li ye. Paske bouk la, towo a, se mal yo ye. Epi yo tonbe nan reprezantasyon sèks mal, sèks maskilen. Kisa Freud di menm apwopo de phallus la? Nan yon liv ki rele La vie sexuelle, misye di nou ke phallus la se yon eta de choz li ye. Se yon eta de choz ki fè yon konsta ke gen moun ki gen peni an, gen moun ki pa genyen l. Misye rele l nan liv sa a, Petite différence. E nan zye timoun nan, se sa l ye tou. Lè yon timoun ap leve, yon ti bebe k ap grandi, li konstate ke manman l pa genyen ti peni sa a, selon Freud, e papa l genyen l e lòt gason genyen l tou. E tout kesyon an pral tounen otou de ti bagay sa a, petite différence lan. Donk, phallus la, se pa ti diferans lan, men se tout kesyonman ki antoure l yo. Se tout konsta ki fèt an otou de ti diferans sa a, ke Freud rele petite différence, nou kapab rele l peni tou. Donk, tout timoun pa viv moman sa a menm jan. Gen timoun ki pa janm rive aksepte ke se nati a ki kreye fanm konsa, ki kreye gason konsa. Gen timoun ki konn panse ke se yon enjistis yo fè a manman yo, manman yo te genyen l, yo anlve l. Presizeman ti gason an. Ti gason an pa janm aksepte gen lòt èt vivan ki pa genyen ti diferans sa a. Se sa k fè peryòd faz falik la pa janm fin fasil pou konvenk yon timoun pou di l ke se nati a ki kreye tout moun konsa. Nan tèt li, manman l ou fanm dwe genyen sa l genyen an. N ap pale de ti gason an. Kisa Lacan menm panse de phallus la? Lè Lacan ap li tèks Freud yo, misye di ke pozisyon Freud la se yon phallus imajinè. Kidonk, phallus Freud ap pale a se yon phallus imajinè. De tout fason, li imajinè, li pa reyèl nan tèt timoun nan. Sa timoun nan ap reflechi yo, yo pa reyèl. Phallus la imajinè, selon Freud, se sa Lacan di. E alorijin, se sa l te ye, se yon reprezantasyon l te ye. Phallus la, se yon reprezantasyon enèji solèy la, yon reprezantasyon fòs, pwisans solèy la genyen pou bay nesans avèk plant. Nan tèt fanm lan tou, phallus la imajinè. Sa l pa genyen an, li toujou panse ke l ka konble l. Si l te ka konble l tout bon, li t ap rive satisfè yon jou. Se sa k fè nou konn di ke moun oubyen fanm presizeman pa janm satisfè. Lè fanm nan panse li pral konble mank sa a, lè l pran yon nonm, li pran yon mari, youn nan meyè fason pou l konble l, pou l konble vid sa a, se fè yon pitit oubyen de pitit. E malgre sa, vid sa a pa janm konble. Li toujou ap bat pou l konkeri nèg la toujou. Se pa aza, se pa yon aza ki fè ke anpil fanm konn bat pou yo fè pitit pou nèg, pou yo kapab kenbe nèg la lè yo renmen nèg la. Men malgre sa, timoun nan ta sanble aparamman konble vid la, men non l pa konble l. Timoun nan se yon pretèks. Se sa k fè, yon fanm konn fè yon pitit, de pitit, jiska 10 pitit menm, nan entansyon pou l konble mank falik sa a. E Freud di ke youn nan fason pou yon fanm konble vid sa a se fè yon timoun. Men li pa evidan. E Freud konprann ke timoun nan se yon pretèks li ye tou. Se sa k fè phallus la, se nan tèt ou li ye. Se nan tèt ou ou panse ou ka konble vid sa a, ou kapab genyen phallus la. Ou pap janm rive konble l, satisfè vre vrèman. Lacan pale tou de yon phallus senbolik, ki se yon konsta ke timoun nan fè kote li wè manman l an mank, kote li wè ke manman l pa enterese sèlman avè l, manman l enterese avèk papa l e lòt moun e lòt aktivite paske manman l an mank. Manman l bezwen konble mank lan. E phallus sa a timoun nan konstate kay manman an s on absans, s on mank dobjè l ye. S on mank li ye. E si n ap pran rapò timoun avèk manman, nou kapab di ke pyès moun pa gen phallus. Si manman an li pote phallus la antanke mank, phallus li genyen an, se yon mank falik li ye nan rega timoun nan, Men nou pral di èske papa a gen falis la. Se paske papa a pa gen falis la ki fè ke manman an toujou nan fristrasyon, manman an toujou an mank. Sètadi ke nonm yo pa janm pote falis la bay fanm yo vre. Se sa k fè falis la, li se yon falis senbolik. Nan yon relasyon fanm ak gason, nou kapab konstate ke toujou gen konfli. Fanm lan panse ke nèg la ka konble l, e nèg la panse ke fi a osi li ka pote yon satisfaksyon pou li, E jeneralman, se toujou desepsyon ki genyen. Èt imen an, li pa janm rive satisfè vre. Se sa k fè li toujou ap dezire. Se sa k fè l toujou ap fè efò. Se sa k fè lasyans ap devlope, se sa k fè rechèch ap fèt toujou, se paske pa janm gen satisfaksyon. Nan rapò yon fi avèk yon gason, gason an, lè l panse ke li pral pote kichòy pou fi a, li pral pote satisfaksyon pou fi a, li twonpe l. Nan relasyon an, an reyalite, gason an se chèche l ap chèche konble mank pa l la tou. Gason an se tankou yon timoun k ap chèche konble mank sa l te pèdi lè manman l te sevre li. Sa yo rele sen matènèl la. Donk gason an, l ap chèche falis la, ki se objè matènèl la. Objè matènèl la antan k on objè ki manke l. Lè fi a panse ke se papa l li pral chèche kay nèg la, ke l te imajine ke papa l se yon moun ideyal ki toujou ka pote satisfaksyon, papa l se yon jeyan, papa l se yon dye. Lè l rive kot nèg la, se desepsyon. An reyalite, se pa sa l ap chèche vre, se manman l l ap chèche. Se yon mank l ap chèche. Paske sa nèg la pote a, li pote l antank imaj, li pa pote l reyèl. Se yon falis imajinè ke nèg la pretann li genyen. Men vrè falis la, se objè matènèl la. Se sa ke pyès moun pa genyen l. Depi manman w gentan sevre w, depi w kòmanse gen konesans, ou kòmanse remake ke objè sa a li pa pou ou, ou tonbe nan sa yo rele fristrasyon an. E w ap imajine yon objè k te konble w, ke lè l te konble w la, ou pa t menm gen konsyans, paske w te panse ke ti bout sen sa a, li fè yon sèl pati avèk kò ou, se pou ou l te ye. Donk, gason a fanm ap chèche konble. Gason ak fanm, toulède chatre, youn pa gen falis la. E piske yo pa ka jwenn falis la, falis la vin tounen yon koz. Tout sa k fè y ap dezire a, se falis la. Yo kondane pou yo dezire. Yo kondane pou yo chèche konble satisfaksyon yo. Yo kondane pou yo chèche konble mank yo genyen. Yo kondane pou yo chèche satisfaksyon. Nou konprann? Lè de moun marye, se de timoun k ap chèche menm bagay. Toulède destine pou yo fristre. Pa gen pyès moun ki kapab konble yon moun. Ap toujou gen yon mank. Se yon reyalite ki genyen nan tout sosyete. Se sa k fè Lacan, di pa gen rapò seksyèl, nan sans ke pa genyen yon kritè ki valab an jeneral ki di ke yon fi dwe an rapò avèk yon gason. M pral anplwaye yon gwo mo, m ap di ke pa gen yon kritè objektiv ki di ke yon fi yon gason. Yon fi kapab konble yon gason, yon gason kapab konble yon fi. Pa gen rapò. Men gen relasyon seksyèl. Lè nou di rapò la, se kòmsi yon bagay ou kapab ekri nan sans inivèsèl. Se sa pa gen rapò seksyèl la. Menm lè gen relasyon seksyèl, men misye di w pa gen rapò seksyèl. Li pa toujou valab pou yon fi, yon gason, se pa toujou de miz. Fi a gen dwa marye avèk yon nèg, epi nan enkonsyan li, li se lesbyèn. Li t ap pi alèz avèk yon fanm parèy li. Paske sitiyasyon oubyen faz falik la, li pa toujou byen pase pou tout moun. Konplèks de Edip la, li pa toujou byen pase pou tout moun. Ekskize m, sa k fè m di l byen pase, li pa toujou pase menm jan pou tout moun. Paske byen pase a, li fè enpe moralis. La ekskize m. De tout fason, li pase yon jan. Pa gen byen pase. Li ka pase diferamman pou chak moun. Sa ka rive gon gwoup moun li pase plizoumwen menm jan. Mwen gen pou m retounen sou sa Lacan di a nan lòt videyo yo, lè misye di w ke pa gen rapò seksyèl la. Donk se pa evidan. Se pa evidan. Nou tout ap chèche falus la. E sa n ap chèche a, lè nou panse nou genyen l, nou pral pote l ba yon moun, se antanke mank n ap pote l ba yon moun. Donk, an reyalite, se konble ou pral konble mank ou. Lè w panse ke w ka jwenn li ka yon moun, moun nan pa genyen l vre, se nan tèt ou l ye. Se yon falus imajinè w ap chèche. Donk, lè de kote, bagay la difisil. Li difisil ni bò kot fanm nan, ni bò kot gason an. Lesansyèl se konprann pou nou konprann. E m panse lefèt ke nou konprann, se deja yon pa an avan n ap fè. Donk, m ap ba nou kèk referans liv ankò pou nou li. Nou kapab al li tèks sa a tou ki pale de falus la, ke m te site deja. Le moi dans la théorie de Freud et dans la technique de la psychanalyse. Men ni. Answit, nou gon lòt liv ki rele La relation d'objet ke Lacan ekri tou. Mwen di nou orevwa, a la pwochèn.